Salut, salut, bienvenue sur Konpa Magazine avec nous le CEO de Biggie Records, Biggie Détail, Biggie. Biggie, n ap salye w, kijan w ye, kijan sante a ye, kijan tout bagay ye? Monchè, n ap salye w Patrick, n ap salye tout manm Member Konpa Magazine yo, n ap salye tout melomàn yo e ki toujou branche Konpa Magazine. E se toujou yon plezi nou menm pou nou pase sou sit la, pou nou ki nou kab salye tout moun nèt. M panse ke tout moun anfòm, m panse tout bagay poze, nou anfòm, tout bagay so far so good. Ok, Biggie, J-Do, kisa ke w wè nan atis la ki fè ke w te deside envesti nan atis la? Bon, tout moun wè J-Do se yon jèn talan ki gen anpil foug, e se rezon sa fè ke nou menm nou te jije li nesesè pou ke pou nou te fè apèl avèk misye, epi pou ke nou te ka kòmanse travay avèk misye, paske nou wè dèfwa talan yo, yo menm, nou konn yon ti jan neglije yo, men nou wè misye gen anpil potansyèl. Epi jounen jodi a nou eseye travay avèk misye, e nou wè rezilta yo kòmanse, rezilta yo trè pozitif pou misye, e anpil moun ap felisite nou, ke nou pa fè yon move chwa, so far. Èske w sonje premye fwa ke w rankontre misye, kijan ke rankont lan te ye, ki fè ke nou vin abouti kote n vin abouti? Rankont mwen se an Ayiti m te ye, m kwaze avèk misye, epi pandan m kwaze avèk misye, misye konnen se nèg m toujou fè anpil event nan Miami. Misye di poukwa pa, m pa ta renmen travay avè w, but etan done ke se la ke nou pral debouche pou nou fè Biggie Records, epi de la etan kòmanse travay, kòmanse travay, but ou konnen pandemi an, lè n kòmanse pou n ta eseye pou n kòmanse met bagay yo sou pye, kounye a pandemi an vin met pye, nou vin bagay yo vin yon ti jan kanpe pandan 1 an, 1 an edmi, epi lè bagay yo vin fè yon slow kounye a, epi nou demare, epi men J-Do kounye a. Ok. Bon, mande w, ou te chwazi J-Beatz alò, e kòm moun k ap pwodui premye mizik ofisyèl J-Do alò. E poukisa chwa sa egzakteman? Monchè, J-Beatz se yon nèg m ap swiv de prè. Gen anpil moun ki travay avèk misye dans les coulisses paske lè m t ap swiv, m wè genyen tankou Flev, lè Flev fèk antre, se misye, te gen Money G, anpil lòt atis misye travay avè yo. E m wè atis sa yo te vrèman emèje, se misye ki te ba yo limyè a, yo wè yo. Anben, J-Beatz se yon nèg nou konn abitye pale, nou konn abitye pale, epi misye, m konn fè booking avè l tou, epi m di kèt, m panse ke yon featuring J-Beatz, J-Do, se t ap yon bèl match-up, epi se la etan m tcheke J-Beatz, san ezite, misye te dakò. Ok, lè w tande premye mizik lan, e kisa w panse? Lè w tande sa misye travay pou J-Do a? Monchè, premye mizik misye ki sòti la, se te li menm misye te voye ban mwen. Lè misye te voye ban mwen, m te di, ki te, m di kèt sa te epate m anpil. M di waw, sa move wi. Epi lè misye te bò 11 zè pral minwi yo, lè misye voye mizik la ban mwen, epi m di kèt sa move wi. Epi m tèks misye, m di misye sa, li rive sou mwen wi. Epi ann tou kenbe l. Men se yon mizik, epi pandan ke n ap fè pwosesis pou ke nou kapab met deyò, epi se la etan, de la etan, e kovid la vin met pye, ki fè ke tout bagay vin pran poz, epi se jounen jodi a, lè sa nou vin fè premye pwojè a avèk J-Beatz. Ok, èske J-Beatz se pral pwodiktè eksklisif ke l pral travay, ke J-Do pral travay avèk li, oubyen w ap eseye diferan pwodiktè? Non, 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 wi, wi, egzakteman. J-Do se yon, J-Do se nèg ki ekri tou, ou wè m di w la. J-Do ekri tou, e m panse ke misye gen potansyèl pou ke l kapab fè sa l ap fè a. Men, e misye ap travay, m panse ke gen lòt nèg ki wè misye tou, ki vle travay avèk misye tou, men so far, tout bagay anfòm. Ok, avèk nou Biggie sur Konpa Magazine. Biggie, lè ou envesti konsa sou yon atis tankou J-Do, alò, e kisa k ap satisfè ou kòmsi pou jwenn an retou? Èske se pou montre ke label Biggie Records lan se yon label ki diferan, ki trete atis e de fason e tankou wa bagay sa, oubyen tankou rèn jan w vle mete l la, oubyen èske tankou tout biznis se pou kòb la rantre? Non, bon, lè w fè yon biznis, ou fè l a lon tèm. Fwa ke dèfwa ou gen dwa ap envesti, ou gen dwa poko wè sa k ap fèt la, men alavni ou pral wè rezilta a. Ou konprann sa m di w la? Paske pa konprann ke lè w fè yon biznis ou panse ke 6, 7, 1 an li gen dwa poko take over. Men di moman ke ou pase 2 zan ou pral kòmanse wè rezilta, ou pral wè sa k ap fèt, epi kounye a la pou kòmanse antre nan sa ou depanse yo. Konbyen tan konsa ke ou petèt ou ta bay tèt ou pou wè kòmsi ou kòmanse jwenn rezilta kòmsi pou kòb ap rantre nan biznis lan nòmal? Bon, m pa gon delè non. So far avèk Wid nou kòmanse ap mache trè byen. E so far, e Djedo se yon jèn talan e ki fèt parèt, ou konnen ke yo poko vrèman fè konesans, kounye a y ap fè konesans avèk misye, m panse a lavni yo pral wè misye, yo pral wè misye plis, ke bagay la e travay li ye, depi w travay, m panse ke w a pral wè misye nan kote vle misye vle ale a, l prale, ou konprann? Men se lè w pa fè anyen menm, lè w pran atis la ou mete l anba kòmsi pa gen misye. Paske bagay la e pwodiksyon l ye. Depi gen pwodiksyon, m panse ke tout bagay ap nòmal. Ok, Biggy Records ou gen Wid, ou gen J-Do, epi m kwè ou gen Rodna, se sa? Yeah. Èske label lan ap chache lòt atis toujou oubyen ou poze avèk 3 sa yo? Wi, nou gen lòt atis n ap travay, n ap chache toujou, men n ap fin met moun sa yo, n ap met, ou konnen, Dòdinèman fò w fin travay, fò w fin mete moun sa yo sou pye pou yo wè yo premye menm jan nou pran Wid nou fin mete Wid kote l vle ale a, kounye a Wid ap fin ap fin avèk albòm li epi nou e zafè nou fè bagay yo youn pa lòt. Nou vin pran Djedo kounye a la apre sa next se Dous Woodna m panse ke se sa konbinezon an ye. Kisa ke ou atis sipoze genyen pou record Biggy an sipoze enterese? Premyèman, nou bezwen yon atis kòmsi pou li maleyab. Li konn chante epi li gen yon standa, epi ou ka wè l polivalan tou nan sa yo. Li ka polivalan, epi w ap chache yon atis tou kòmsi ki E pa atis w ap chache pou ba l lòd non, yon atis ou bezwen pou ke lè nou chita n ap pale, n ap kominike, pou ke nou tout sou menm paj. Ide pa m, ide pa l, epi nou ale sou menm paj paske li la etan pou nou, pou travay la fèt pi fasil. Ok, èske ou gen kontra kòmsi ki bloke atis yo, kòmsi ke si yo ta anvi bay ti dezòd pi devan, kòmsi ke. Wi, pa gen atis ki pa gen kontra. Wi, tout moun gen kontra nèt. Ok, sa fè nou pa pè ke petèt vin yon gwo step pi devan pou Non, pa gen sa. Tout moun sou anba kontra. Ok, ou fin pale. Avèk nou Biggy, sur Konpa Magazine. Biggy, nou oblije vin sou sa avèk ou, paske bagay sa t ap fè bwi. E Biggy, ban m di w, rimè sou Harmonik, nou konn sa, e te gen anpil pawòl la, lari an te cho anpil, Biggy e Harmonik. Biggy, èske dosye sa fini oubyen non? Biggy Harmonik. Bon, li fini paske rezon, ban m ba ou. Harmonik s on djaz, e nou toujou travay avèk Harmonik. Ou gen dwa pa wè nou vizib, but envizib ou wè e nou toujou travay avèk envizib. Pou ki rezon? Anpil nèg nan Harmonik se zanmi nou, tankou Nickelson Prud'homme se yon nèg m byen avè misye depi an 2002. E nou toujou byen. Misye youn nan nèg kòm lè misye t ap marye, m al nan maryaj li nòmalman. E nou gon fran pale. Nickelson Prud'homme, Marc tou nou gon fran pale, Senders, m panse ke jounen jodi a si nèg sa yo ta rele m pou m ta ba yon kout men nan Harmonik, se pa pou manadjè non, pou m ba yon kout men m ap ba yo l paske rezon an, nèg sa yo pa janm derefize m, nenpòt lè m ta bezwen sèvis tou nèg yo toujou prè pou mwen pou m ba yo sèvis, ou konprann sa m di w la? Men m tèlman genyen anpil bagay ke m ap antreprann, kòmsi ke anpil atis ou gen Wid ou gen, yo bagay la on ti jan lou pou mwen, m pa panse ke jounen jodi a, Harmonik t ap priyorite pou mwen, kòmsi ke se yon mizik ki gentan etabli deja, ki gentan ap fè chemen l, kòmsi ke mwen menm, m pral, m gen dwa fè aktivite avèk Harmonik. Men kòmsi manadjè Harmonik, kòmsi ap fè booking, jan m ap fè booking pou wi lòt atis yo, but li t ap ti jan difisil pou mwen. E sesi di ke nèg yo te konprann mwen, m te pale avèk yo, e ki pa sa vre, but ou konnen ke lè w gen yon relasyon avèk yon moun, y ap toujou wè otomatikman ke se ou menm li ye. Se relasyon an. Lè w gen yon relasyon sere avèk yon moun, otomatikman y ap di w konsa ke, a, se Biggy li ye. M te gentan konnen sa t pral rive. Sa a m konnen depi ke Rodney pa la, y ap pral nonmen non Biggy. Sa se vre. M te konnen sa. Sa pa t etone m. Ok. Alò, lè ou di yo ke ou pa sou sa, ke ou pa ka fè djòb la, ou pa vle djòb la, kisa yo di w? Lè yo di Biggy yo pa gen pwoblèm avè m, paske m toujou la pou yo. Yo di yo pa gen pwoblèm avè m ditou, ditou. Paske rezon an, mwen menm pèsonèlman, m pa gen tan tou. Paske m gen aktivite pa m, pèsonèl pa m, m ap jere tou. Paske mwen menm, depi ke m ap fè yon bagay, fò m bay Biggy 100 pou 100 ladan l. Depi m pa bagay 100 pou 100 ladan l, m santi ke m pa ladan l. Ou ka wè tout sa m ap fè yo la, w ap wè kèlkeswa kote m ap pase avèk Biggy Records ke m bay 100 pou 100 ladan l. Fò m bay 100 pou 100 ladan l. Depi m pa bay 100 pou 100 ladan l, se ke li manke. Men nèg yo wè potansyèl mwen tou, yo wè sa m vo tou, yo wè sa m kapab tou. Se rezon sa k fè ke nèg yo te di konsa, m te ka, m ka travay. E, bon, pa bliye ke m fè pandan Rodney pa la, m fè pandan 2, 3 zan ap pale a nèg yo, men m pa t nan management djaz la non. Lè m jwenn yon booking, m di nèg yo men sa l ye, men m pa t nan, ba, m te toujou travay avèk Harmonik. Menm lè Rodney la, m te toujou travay Harmonik, bay kout men. Mwen menm pèsonèlman, m t ap pale a Rodney, m di Rodney, ah, bagay sa, li twòp mwen. Rodney di, ah, ou abitye bay nèg yo kout men. Senp, men pa gen anyen kòmsi m pral manadjè Harmonik. Non, pa t gen sa ditou. Sa pa t gen sa ditou. Ok, alò, ou menm kòm veteran nan biznis lan, si ou menm ou pa vle djòb la, se sûr ke ou konnen kiyès ke ou t ap refere pou djòb la, kiyès ke ou ta refere Harmonik kòm manadjè, si ou menm ou pa vle? Patrick, m pa ka refere, non, m pa ka refere yon moun manadjè Harmonik, se nèg yo ki konnen kisa k ap bon pou yo. Sa twòp mwen paske m pa konnen. Konprann byen wi. Sa twòp mwen m pa ka refere on moun ki pou manadjè Harmonik paske rezon an mwen e nèg yo k konnen sa k ap bon pou yo. Ou wè m di w la? Se paske si w pa, si w konn sa k ap bon, mwen ke menm jan si m ap soti nan lari a la, fò m gon direksyon kote m prale. Si m ap soti epi m pa konn kote m prale, m pa kwè m ap pran lari, ou konprann? Ebyen menm jan an, si nèg yo konnen sa k ap bon pou yo, y ap fè li. Si menm jan nèg yo te konnen mwen t ap bon pou yo, mwen djòb la m pap ka fè l, li kòm tan mwen an ti jan pa pèmèt mwen. Yo ka chache yon lòt moun tou. Paske gen lòt moun ki kalifye ki ka fè djòb la pou Harmonik. Ou konprann sa m di w la? Ok, pa gen pwoblèm. Avèk nou Biggy, Biggy, le CEO de Biggy Records, sur Konpa Magazine. Biggy, Wid, kilè l ap lage yon bagay nèf nan makèt la? Bon Wid, ou konnen Wid sanse prè pou l lage men ou konnen gen kèk moun k ap patisipe nan plak la ki pako reponn a lapèl. Kòm yo reponn wi but ki poko fin chante, se rezon sa fè. Men Wid fon nan plak la, tout bagay sa se prèske disponib e pou n lage. Nou pa gen lè. Se soon Wid sipoze lage, nou pa gen lè, ou gen dwa wè nou ateri jodi a, men nou p ap bay moun lè kilè n ap lage. Men nou pa gen lè. Poukisa album olye de mizik single paske jan album ap lage nan moman an gen de seri de bèl album kap tonbe men sanble k pa fè enpak nan makèt la e poukisa ou menm pou Wid pran chans lan? Bon Plak kap lage, gen anpil plak ki lage vre ki pa bay. Pa bliye, Ayiti fè anpil enpak sou plak yo. Paske dòdinèman, lè w fin fè w lage yon plak, pa bliye mache Ayiti a ou bezwen l. Fòk ou al pwomote an Ayiti, fòk ou gen yon travay pou w al fè. Lè pa egzanp siyal la fèt an Ayiti, li rive sou Miami, New York, Boston, Kanada, li vin gen plis angouman ou pou m wè moun yo pran l. Paske dèfwa ou konnen moun yo savoure mizik an Ayiti anpil. Ou konprann sa m di w la? Avèk sa, m panse ke vin gon travay ki fèt, ki koz Ayiti, pwoblèm ki genyen an fè enpak sou plak yo, lè yo sòti, pase yo pa pwomote vre. Pase an Ayiti se mache ki vrèman bay sa k ap w ap chache a la. E sa fè w wè anpil djaz la ki retisan k pa vle lage, rezon an, se paske Ayiti pa chita, rezon an pou ke, pou plak yo lage kòmsi pou moun yo savoure plak la. Ou konprann? Se rezon sa, m konprann nèg yo tou. Men, si w ap di w p ap lage, m panse ke pa gen anyen k ap fèt. Alò, menm w ap oblije pran chans lan avèk Wid. Wi, wi, oblije, paske si Richard pa t lage, Kay ki te lage plak la dènyèman, ki gen konbyen tan la, m panse si l pa t lage, pran chans li, pa t ap gen, pa t ap mache. Ou ka wè enposib tou pandan peryòd pandemi an, djaz la lage plak li epi djaz la ale. Ou konprann sa m di w la? Se konsa bagay ye. Alò, pa pè pran chans. Ou pa pran pè chans ou, pa pran pè chans ou, paske m panse ke djaz sa yo deja gen stabilite deja. Yo deja gen yon fan base deja. M panse ke m pa wè pou sa pou yo lage a la. Pou mwen menm. Ok. Konprann byen wi? M pa wè pou sa pou lage paske yo deja gen yon fan base. Ke yo pran Nu Look, ke yo pran Klass, djaz yo deja gen yon fan base deja. M panse yo ka lage plak yo nenpòt lè. E y ap konsome yo. Paske y ap tann yo. Ok, bon, pa gen pwoblèm. E Biggy, ban m mande w, e ki repons ou pou moun deyò k ap di ke Wid plis ap fè ap vann fashion deyò a ke l ap vann hit, ke l ap fè hit nan lari a? Ki repons ou? Paske gen konn gen kritik deyò a k ap di bagay sa. Wi. Wi, m panse ke, Tchouko, kèlkeswa yon moun, kote yon moun prale, m pa kwè w ka al sal. M pa kwè w ka al sal, paske kèlkeswa yon moun kote w pase, fò w pwòp. Wid pa chwazi e jan l ye a. Wid gen yon lebèl ki dèyè l k ap pouse l, ki sponsò l, k ap pouse l pou l fè sa l ap fè a. Si yon moun pa t konn sa. Paske Wid se anba lebèl Biggy Records li ye, m panse ke nou menm, nou sipòte Wid. Wid pa mizik la gen, Wid gen 4 mizik nan lari a la. Li gen 4 mizik, m panse ke yo mache, Wid bouki pa. Kèlkeswa kote djaz yo jwe la, Wid jwe tou. Tout kote nèg. Keswa ou pran Lagiyàn, ou pran Matinik, ou pran Senmaten, ou pran Sendomeng, ou moute Nouyòk, moute Monreyal, nou jwe. Dènye Pari m ta pral la, se paske nou gon bagay ki pa fèt, nou di n ap tann Pari pou n fè albòm release nou. M panse kèlkeswa kote djaz yo pase, nou pase, nou fè l tou paske rezon an a 4 mizik. E sa fè ke nou pa tèlman fokis sou booking, nou fokis sou pwodiksyon an. E trè byento ou pral wè pwodiksyon Wid la, ou pral wè sa ou t ap pale a, se pa sa l ye paske Wid se nèg ki renmen mizik. Pandan m ap pale a Wid nan studio ap travay paske rezon an, Wid kwè nan pwodiksyon, paske nou menm nou kwè nan pwodiksyon. Bagay la pa lòt bagay li ye, se mizik. M panse ke se yon package li ye. Se yon package li ye. Paske m pa ka wè Wid parèt nan plis sa la pou l parèt tou sal pou l rive sou moun yo. Si l parèt sal, y ap kritike l. Men kisa pou l fè ankò la? M panse ke gon pwoblèm. Pwoblèm sa a se yon pwoblèm kòmsi ke m pa ka konprann ki kote l sòti. Paske lò m wè gen anpil atis la, lè w gade Pipo parèt byen fre, anpil lòt atis parèt byen fre la. M pa ka on nèg kòmsi ke ou pral nan yon bal, ou se yon atis ou ye, w ap prezante on machandiz, ou gen yon imaj w ap vann, epi pou parèt tou sal. Si Wid te parèt sal, m kwè ke l t ap jwenn kritik. Bon, kisa l pran la? Bon, l pran pwòp la pito. Avèk nou, bon, Biggy, si w pa t politisyen anvan sa, paske m wè w ap bay politik la trè byen la. Bon, ban m mande w, èske ou satisfè jiskaprezan sou sa w jwenn de retou an tèm de investment ke w fè sou wout la? M satisfè, li gen dwa pa 100 pousan men m satisfè paske kote m sòti, kote m sòti ak kote m rive kounye a la se pa menm bagay yo paske nou menm nou kontinye ap travay, nou kontinye ap bay sa n ap chache a paske ou ka wè sa e nou kwè nan jèn talan e dèfwa gen ti bagay si m di l li ka ofanse nèg e pa fòt mwen, m se nèg ki renmen jèn, wè m di w la paske li pa ka tout mwen tout tan paske dèfwa gon lè fò fòk ou e menm jan ou sot nan kendègadenn ou fè primè ou fè tout klas yo nèt aprè yon tan ou antre nan kolèj aprè sa epi ou fè timoun li grandi epi ou fè yon relaks ou wè m di w la e konsa vi a ye m panse ke yon lè l pap ka Biggy sèlman petèt nèg yo pa konprann konsèp kote m vle ale a yo poko wè li mèt A lavni yo gen pou yo wè l. Kite m bay jis yo l ap di, a Biggy t ap fè yon bèl travay wi. Men jounen jodi a, yo k ap inyore l, men travay sa ou pa fouti pa wè l paske jan n travay la ou ap wè nou se yon nèg ki travay klin, pwòp e ou wè l devan je w. Si ou menm ou pa ba l valè, tanpi pou ou but men mwen menm ou ka wè travay ke n ap fè a la, gen anpil moun ki rele nou, ki felisite nou e nou p ap chache glwa tou non, men sa n ap fè a m panse ke Se yon bagay ki enpòtan devan kominote a, devan moun k ap swiv bon bagay, se yon egzanp li ye. Ok, e èske depa Wid, se yon kesyon, èske depa Wid afekte jan plak Zenglen an pase daprè w menm? Wi oubyen non? No comment. Biggy. Se yon kesyon ke m panse ke tout fanatik ka bagay paske ou se manager Wid epi Wid te nan Zenglen. M pa vle reponn kesyon sa. Kesyon sa li, nan. No comment. No comment. Ok, wi, kesyon twò cho. Non, no comment. Ok, ou fin pale. Yeah. Ok, Biggy, e, èske, dènye, ou dènye mo, kisa ke n ap jwenn nan men Biggy Detay, Biggy Records, rès 2023? Se kisa? Bon, n ap kontinye ap travay, nou gen anpil bagay an pèspektiv. Swiv nou, e swiv ak nouvo atis yo, Djedo, epi w ap wè kisa nou gen. So far nou gen anpil bagay ki an koulis. E rete swiv nou, al sou paj nou Biggy Records, Biggy, e paj prive nou tou, w ap wè tout sa nou gen an pèspektiv, w ap wè kote nou ye, kote nou prale. Men so far so good, m panse ke travay la ap fèt, e sa n ap fè a nou pa regrèt li tou. Se pa moun ki te rale zam pou nou te fè li, nou just renmen sa n ap fè a. Sa n ap fè a nou satisfè de li e nou kontan de li. Petèt gen moun ki ka inyore l, petèt gen moun ki pa ba l valè, men gen anpil moun ki ba l valè, gen anpil moun ki pran plezi ladan l tou, paske gen moun ki santi bon k renmen bon bagay. Mwen kwè ou Patrick. Se te avèk nou Biggy, CEO de Biggy Records. Mèsi Biggy. Mèsi Patrick, mèsi. M remèsye w anpil. Kenbe la, m swete tout moun anfòm. Check.